M fè tès lan. Yo foure yon aplikatè. Foure aplikatè, men longè li. Ou wè sa? Sa se longè aplikatè a. Yo foure l jis anndan nen an. Kounya la, nou kouche. Yo annik di konsa, yo voye email lan pou mwen. Kounye a yo di konsa pou m download li. Lè m download li, oh wi, m test positive for COVID. M pa pran tan, men mari m sezi. Mari m di, what? Mari m di, baby, ou gen COVID? M di, yes. M montre li. Li di, enben ok, n ap ranje sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. M di, you sure? Li di, wi. M di konsa, m pè. Li di, ou pa bezwen pè. Poukisa ou pè? Pa gen remèd natirèl? Li di konsa, n ap geri bagay sa. Ou konnen m fè, tankou lè ou gen immune compromise, li vrèman bad, ou sansib avèk nenpòt bagay. So, paske m gen presyon, m te yon ti jan pè, paske m konnen anpil moun ki te gen presyon, ki fè COVID, ki te vin gen pwoblèm, ki retounen lopital, ki pa la ankò avèk nou. Kounye a m pè, m pè, m pè, m pè, m pè, m pè, m pè. Kounye a m di konsa, baby, ou p ap gen anyen, ok? Trust mwen. Vrèman vre, nou rete Kissimmee, pa tèlman gen shop ayisyen isit lan. Li leve bonè, an demen, li achte remèd pou mwen, siwo myèl, wonm pou l fè remèd, sitwon, bagay sa yo. Li fè remèd pou mwen, li fè remèd pou mwen, li fè remèd pou mwen, li fè remèd pou mwen. Mari m tèlman ban m remèd natirèl. Bon, m pa konnen sa k geri m. Kiyès nan yo ki geri m? Kounye a la, gen yon fwa, m ap kriye, m di konsa, baby, m pa santi m byen, kò m kraze, m ap tranble, I don't feel good, like, m jis pa santi m mwen menm. Li di, sa w ap kriye an, baby, ou p ap gen anyen, m la avèk ou. Kounye a li leve, li fèmen vantilatè an, li fèmen AC an, li di m pa ka pran okenn van. Mwen menm, m pa ka dòmi san AC, san van. Kounye a la, li di konsa, ou pa sipoze pran anyen. M mete gwo jakèt sou mwen, m mete lwil masketi sou mwen, ban m remèd, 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 ban m remèd. Lè m bezwen al nan bathroom nan, l ale avè m. M te vin ap vomi tou. Depi m pran sant yon bagay, m vomi. Depi m bwè yon bagay, m vomi. Depi m bwè te an, m vomi. Depi nenpòt bagay fè m vomi. Epi tou, sa m ap vomi se flèm. COVID lan, lè li atake poumon, m kwè se konsa yo rele, se flèm nan ki chita. Ou sipoze kòmsi pran remèd pou desann flèm nan pou rann li. Se sa ki ka fè w kòmsi entène lopital, bagay sa yo. Tout moun diferan tou. Tout moun m di al lopital, yo pè. Jenica ki Brezil, m te di m gen kowona, chak jou li ekri m, Jenny, anfòm, kòman w ye? Li te di li pè tou. Sè m ekri m, bòpè m ekri m, anpil moun ap ekri m, ekri m, moun ki te konnen m te gen COVID. Mari m kanpe la avè m, li sipòte m, li ban m remèd, li fè tout sa li kapab pou li te ka ede m. Imajine w li sot travay, l ap fè construction, li sot travay pou l ede m, pou li ban m manje. Menm lè m pa ka manje, li fòse m pou m manje, pou m bwè, pou l okipe timoun yo pou mwen. Timoun yo pa t nan chanm nan, yo pa rantre nan chanm nan ditou. Manje yo sou tab lan, yo manje, yo gade TV, bagay sa yo. Bagay sa yo gen 6 an, yo pral gen 7 an. Ti bebe an te gen 1 an. Li te kriye pou l avè m tou, but m jis pa t ka kite l avè m paske m malad. M te konn ba li tete tou, so lè m vin gen COVID lan, m vin stop li nèt. Paske li te konn pran tete a lannwit lè l ap dòmi, m vin stop li nèt. Like, lè l ap kriye pou tete an, nou, chans pou mwen, m te gen yon ti kal nan frizè an, epi tou m fè mari m mete l nan gode pou li, li bwè li. Mwen menm tou, lè m te kòmanse ok, m fè menm bagay lan pou li. But, M fè 2 semèn avèk COVID. M mal. Mal, mal, mal. But, apre Bondye, avèk mari m, m refè, m pa genyen l ankò. Mari m fè anpil remèd natirèl pou mwen. Mari m kanpe la avè m. Tout ti krak ki kriye, li la avè m. Li ede m. M di Bondye mèsi paske pa gen anpil moun ki gen yon moun nan vi yo ki ka ede yo. And mari m te kanpe la avè m. M p ap janm bliye sa. Poutèt sa, li fè m vin renmen l plis paske yo, m konnen nan maryaj yo toujou di nan bon tan, nan move tan, fò w la pou moun nan. Men li vin fè m renmen l plis paske jan li te pote atansyon sou mwen, kòmsi jan li te la, li ede m, kòmsi, like, li nurse mwen tankou yon ti bebe. Gen defwa m konn ap kriye, m chita, m piye sou li, l ap konsole m, l ap di everything is gonna be okay, pa kriye, li pa vle m kriye, li pa vle m fè move san, everything is gonna be fine. Yo, m konnen lè yon moun gen COVID, moun nan sipoze pwoteje tèt li. Li di, baby, m p ap gen anyen. Ou se madanm mwen, m sipoze la avèk ou. L ap bo m nan fwon, l ap kenbe m nan men. M kouche sou lestomak li, m ap touse, li pa janm di, ew, what the hell, oh, ban m mete mask. Li pa janm montre m anyen. Men yon sèl bagay li fè, lè l ap kite chanm nan, li toujou make sure li lave men l, li flite pòt lan, epi tou, paske li pral jwenn timoun yo. So, li pa vle, kòmsi si l gen yon bagay sou li, pou li afekte timoun yo, you know? Men tout remèd li fè, li pran ladan, li bay timoun yo pou nou pran prekosyon. Epòk, mari m mete m cho, mari m di konsa, baby, fò w leve, fò w leve pou wè si w ka ale deyò pou kanpe nan solèy, paske solèy bon pou ou lè w malad. So, m kòmanse fè sa. Apre sa, m kòmanse santi m ok, bagay sa yo. M vin pa touse ankò, whatever, men m vin ap vomi. Sa vle di tout flèm nan, tout remèd m te pran yo, y ap clean anndan m. M ap vomi, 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 m ap vomi. Apre sa, m vin fine. But gras a Dye, timoun yo pa malad, yo pa gen COVID. Mari m pa t malad, no COVID. Sèl mwen menm nan kay la ki gen COVID. Sa se gras Bondye ki fè sa. Gras Bondye. Paske, yo, m te vrèman pè. I'm healthy, my family is healthy. Pa gen moun ki gen COVID. M di Bondye mèsi anpil pou mari m. M di Bondye mèsi anpil pou fòs mari m, paske si se pa t pou li menm, m pa konnen kisa m t ap fè, paske, like, m nan kay lan pou kont mwen avèk 3 timoun, you know, epi tou moun pè COVID. Depi yon moun tande yo ou gen COVID, yo p ap menm pwoche kote w menm. Apwoche kote w. But li kanpe la avè m. M di Bondye mèsi, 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 mèsi. La fè e-learning avèk yo. Kounye a la, m lakay kounye a paske travay mwen slow. So, m di konsa, pandan m lakay lan, travay lan slow, m fè YouTube, 'cause now I have my camera, m gen yon bèl ring light. Lè m pa fè e-learning avèk timoun yo, m ka record. So that's what I'm gonna do. Yeah, guys, m retounen. M p ap lese nou ankò, ok? M la pou lavi. Please, kontinye like, share, pataje video yo. Pandan m pa t poste anyen, sa k te plis fè m feel ke m bezwen retounen pou m fè video. M pa poste anyen, m still gen moun k ap abòne, m still gen moun k ap share, m still gen moun k ap kòmante, k ap di Gigi, la Gigi apo kite nou, ou pa janm poste, kote w ye, nou sonje w, nou sonje w. Gen moun ki ekri m sou Facebook, ap mande m kijan m ye. M still gen moun k ap abòne avèk channel lan, sa fè m plezi paske m gen plis pase 1 an m pa poste anyen. Gen moun ki still k ap pataje, k ap subscribe avèk channel lan, k ap like, k ap voye love, k ap inbox mwen sou social media. Like, sa fè m plezi anpil, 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 anpil. Paske nou renmen m, nou renmen pitit mwen yo, nou renmen mari m. nou renmen video m pote pou nou yo, ok? M gen anpil bèl video k ap vini. M ap wè si m ka poste at least 2 fwa pa semèn, oubyen 3 fwa pa semèn, oubyen chak jou, m ap wè sa ki bon pou mwen. Men m gen anpil video pou nou, m gen video kote m pral mezire rad paske m konnen nou renmen lè m mezire rad yo, m konnen sa. Gen anpil moun ki konn mande m ki kote m achte rad, yo renmen lè m fè video poste rad. M pral fè video vlog pou nou, m pral fè video kote m ap moutre nou kijan, tankou on jou nan vi m. M konnen m ap mete anglè ladan, men fò m mete anglè ladan, ou konnen sa. Kote m ap fè, like, m ap ranje perik mwen yo. Sa se on half wig, on perik kòmsi ki vini avèk on headband, nou wè. Epi tou, ou ranje li, epi tou mete sèk lan. M pral moutre nou kijan pou nou fè makeup. M gen anpil moun ki voye request pou mwen. Gigi, ou pa janm fè video kote w ap fè makeup. M bezwen aprann kijan m fè sousi, dadadadada. On lòt bagay m fè kounye a la pandan moman COVID lan, m fè zong mwen pou kont mwen. So, see? Bèl bagay. Kounye a la m bezwen refill. So, li pa tèlman bagay, but so, nou pral wè kote m ap fè video, kote m ap fè zong mwen. Ok? Pa m bezwen fin pale de tout bagay sa yo. So, please guys, like, comment, subscribe. Kite yon ti mesaj pou mwen nan kòmantè yo pou m li l, pou nou ka soulaje m, pou nou fè m santi ke nou kontan ke m retounen back. Epi tou, si w poko abone, abone. Ok? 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 Bye! I love you guys.